M ap gade anpil moun k ap joure Lin, m tande pou komisè Muscadin. Ayisyen gen yon pwoblèm. Tout moun ka bay opinyon. Jan nou renmen Muscadin an, gen moun ki ka pa renmen l. M wè sa anpil sou nèt lan. Si nou renmen entèl, nou vle pou tout moun renmen l. Non, tout moun gen chwa, tout moun gen gou yo. M ap pale selon mwen menm. Muscadin pa ka prezidan. Pou mwen menm, si nou kwè l ka prezidan, sa se pou nou. Se vre, Lin gon jan l te lage bagay lan, li sonnen, li sonnen yon ti jan mal. Men, nou sipoze wè Ayisyen pran nan twòp kou. Gracia Delva vin la l di w, o, gen avoka nan lopital lan, gen doktè nan tribinal la. Pa kont, li menm li pa t kenbe wòl atis li pou l konnen l moute sou sèn, pèfòme, fè festival non. Li fouwe kò l nan palman an. Pandansetan, Gracia Delva pa t konn yon mèd nan palman. Li pa t konn anyen nan politisyen. Men, m pa konnen nan anyen. Nan politik, li pa t konn anyen. Michel Martelly ankò, yon lòt malpwòpte, k ap chante griye mouda l sou moun. Sa Ayisyen fè? Ayisyen pran l. Sa nou te di? Nou pran twòp moun serye, n ap pran vagabon. Vagabon voye kaka. Ok, komisè Muscadin, bravo, m wè jan misye ap fè operasyon, l ap goumen, m pa konnen l ap batay kont bandi. Bravo! Men jis paske l ap fè sa, sa pa vle di l ka reprezante yon peyi. Met tèt nou sou plas nou, sou zepòl nou Ayisyen. Nou twò emosyonèl. E sa k fè nou pran Minel la kòm revolisyonè wi. Pa kont yon revolisyonè se yon moun ki edike, se yon moun ki sivilize. Jiskaprezan nou pran Minel kòm revolisyonè, gade yon video l fè la l ap pale de Lin antan k yon fanm. Oh Lin mouda sesi, Lin mouda sela. M pa pi bon pase Minel non. M konn joure fanm tou. Men si Ayisyen pran m tankou yon modèl, tankou yon revolisyonè, gen de pwopo ki p ap sot nan bouch mwen. Lin gen tout dwa l pou l pa renmen Muscadin. Ou menm k ap gade video gen tout dwa w pou w renmen Muscadin. Mwen menm m pa renmen misye kòm prezidan. Anpil nan nou nou chita mouda nou usa. Yon paspò ameriken nan men nou. Nou fè entènèt fal nou plen n ap vini. O men kiyès ki ka dis, men kiyès ki ka dat. Ti malere k Ayiti ki pa gen minit sou telefòn yo, ki pa fè data pou vin sou nèt lan. Ou pa p wè yo nan jan de radòt sa yo. Se toujou moun isi, dyaspora k ap fè kaka. Pa kont lè yo lage 1000 goud lan, nou menm k ap try pou nou di Muscadin prezidan, kite yo lage yon 1000 goud la w ap wè malpwòpte yo bay pou Jude Celestin an, pil kaka yo bay pou Nesly Maniga. Lè yo lage yon 1000 goud nan lari, fè moun ap kraze brize, yo pral vote yo. Sa di nou menm ki isi k pran pòz dyaspora nou renmen peyi an, n ap defann, m tande nou bezwen voye Muscadin prezidan, li p ap itil nou yon mèd. E menm si Muscadin ta prezidan, kiyès k ap dirije? USA! E USA k pral di men sa pou fè, men sa pou fè. Jan m di an, jis paske nou wè Kadachikòf ka koud yon rad, ann di m ka koud rad pou 100 mil moun, pa vin di yo m pral bay misye yon boutik, m pral bay misye yon magazen. Sa ka rive m pa ka dirije yon magazen. Wi, Muscadin ka batay avèk bandi, malgre gen erè misye fè wi. Gon eleman yo te touye tou dènyeman la, misye pa t nan anyen non. Misye pa t nan anyen non. Met dlo nan je fanmi moun wi. Nou pa bezwen al sou sa. Jis paske misye ka batay kont bandi, yes Ayiti ka pran souf avèk ensekirite an. Bravo, men sa pa vle di nèg lan ka prezidan. Nou just gade moun epi boup li prezidan. Non! Gon pil malpwòpte la m wè yo mete nan lis lan. Se nèg depi lè m gen 1 an wi k ap goumen pou yo sou pouvwa. Tankou nèg sa yo gon bagay nan tèt yo. Yo bezwen dechèpi yo. Yo genlè gon kòb nan gouvènman. Sa vle di toutotan yo pa manyen kòb gouvènman, yo pa manje kòb gouvènman, yo p ap santi alèz. Ok? Lin gen tout dwa l pou l pa renmen Muscadin. M gen tout dwa m pou m pa renmen Muscadin. Ou menm tou k ap gad video gen dwa pou w renmen l, ou gen dwa pou w pa renmen l. Jis paske nou renmen mesye A pa vle di pou tout moun renmen mesye A avè nou. Lavi a pa t ap fè sans. Jan m di an, jis paske nou wè Muscadin ap goumen, ap batay kont bandi, sa pa vle di l ka dirije yon peyi. Kòm m tande l ka dirije Nip. Jis paske l ka dirije Nip, sa pa vle di l ka dirije tout Ayiti. Sispann ak kaka sa. Gad yon bagay Minel fè sou nou la. Nou wè sa Minel fè? Pandan nou wè l desann, yo pa pale de li, sa w wè l fè? Li voye manje Ayiti. Epi kounye a ou vin sou paj li ap remèsye l. Nèt lan se konsa l ye. Se konsa entènèt lan ye. Dèfwa gen bagay m poste, se pou m atake nou pou nou vin joure. Apa maten an la, m gentan nan 54 dola, jis paske m ap di viv Lin, aba Miskaden. M konnen n ap vin joure. So tout moun nou wè k kanpe sou nèt lan pran pretèks yo renmen Miskaden manti. Se paske yo wè anpil Ayisyen kanpe a misye, yo tou kanpe tou. Si anpil Ayisyen te kont misye, anpil Ayisyen t ap kont tou. Tout moun sou nèt lan, y ap fè kòb. Jan m di nou m ap fè kòb la. Nou pa wè m poste konbyen kòb m ap fè pa mwa? Se pa gen moun ki renmen peyi yo vre, pa gen moun ki renmen Ayiti. Tout moun ak yon paspò ameriken nan men yo. Pa mande depi kilè yo sot Ayiti. Oh, Muscadin ka sesi, Muscadin ka sela. M ap redi nou sa. Jis paske m ka ranje yon mikwo la, m chita, m ap pale, nou tande son soti byen. Sa pa vle di m ka gen yon stidyo. Nou twò emosyonèl Ayisyen.